Kòman nou ye, kòman nou ye? 15èm edisyon Jwe pou konnen, nou live. Nou salye tout moun nan 15èm edisyon sa a. Nou genyen yè nou pa te live akoz te gen difikilte, jan m te di nou an, gen responsablite ou pa ka kite yo konsa, nou oblije rete, men jodi a nou fè efò a pou nou te live pou nou pote 15èm edisyon Jwe pou konnen. Nou genyen yon ganyan, nou genyen Serge ki gentan fè tout pwen yo, li gentan touche, li restart ankò. E nou genyen yon lis la, fò m di nou lis moun ki genyen yo. E avèk lis moun ki poko, eskize m, ok. Nou genyen Serge ki gentan gen 20 pwen. Serge gentan gen 20 pwen ankò, li gentan genyen, li jwenn prim ni, li gentan gen 20 pwen, Dro gen 110 pwen, Polar gen 35 pwen, e Christo 25 pwen, epi nou genyen Sandro Césaire ki genyen, ki fè 10 pwen, ki genyen 75 pwen. Guicheland 40, Renise 25, Romuald Blanc 10, epi nou gen Esaü ki gen 5 pwen. E fò m di nou, jwèt la kòmanse. Jwèt la kòmanse jodi a ankò pou 15èm edisyon sa a. N ap di tout moun k ap gade yo, ann kòmanse a pataje live la pou fè lòt zanmi ki konn jwe konnen. Ok, m ap oblije, nou genyen yon paj WhatsApp ke nou kreye, nou toujou di yo lè nou live. Ok, epi pou nou pataje l avèk hashtag mwen ban nou an. E jodi a n ap fè l ankò kout, n ap fè l, n ap gen yon emisyon ki kout, sa depan. E sa depan de jan nou gen yon responsablite pou nou reponn soupe la, sa depan. E n ap tann moun ki pou vin pran nou an, ki pou vin chèche nou an. Si moun nan vini pi bonè, pi ta l vini, l ap pi bon pou emisyon an. Donk n ap tann paske pa t gen yon, nou pa t gen yon responsablite ki te fikse a yon lè, donk men nou oblije ale lè, si toutfwa moun nan ta vin chèche nou. Nou kòmanse, epi lòt bagay ankò, pa bliye 22 desanm se va final premye pati jwèt la, nou poko konnen, e n ap tann sponsò yo pou yo di nou kisa, èske y ap kenbe l oubyen èske y ap kanpe la, kòm se te pou desanm nan, yo fè l. Lòt bagay ankò m ap di nou, lòt moun, moun ki poko genyen yo, sa rive ke w pa genyen, men fòk ou prete atansyon plis, epi nan lòt, gen kèk odyo nou konn ap bay e ki rele istwa jounen an, gen anpil nan kesyon sa yo se nan istwa jounen an nou bay yo. Donk, nou kite espas la ouvè kounya, si moun ki bezwen patisipe ka toujou rele. E an atandan, e ki lòt nouvèl nou genyen ankò pou moun yo? Talè, fon ti eskize m, m ap ranje kèk bagay la. M ap ranje kèk bagay la. Eskize m, fon ti tann mwen timoun. M rale kesyonè a la. Epi m ap tann. M ap tann. Oh. E Jean Miché Réjouis, se byen ke ou la. Kounye a, fòk ou ta di lòt moun, zanmi w ki konn patisipe yo, ke nou live epi pou yo. Ok, nou gentan gen yon apèl. Alo? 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 Malerezman, moun sa gen movèz resepsyon, nou oblije kite l ale e tann lè moun nan gen yon bon resepsyon. Ban m wè, ban m rale tout kesyonè yo la, m mete yo la. N ap rale kesyon yo. Oh, non, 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 se pa sa, se pa kesyon sa. Kesyon sa, se pa pou jodi a. Ok. Nou gen kesyonè yo, kesyonè yo prè deja la, kounya la m fin etabli yo devan m la, kounya, e n ap jis tann moun ki rele, epi pou poze kesyon. Pa bliye mwen di nou deja, nou gentan gen kèlke moun ki genyen deja. Nou genyen Serge li menm ki gentan totalize tout pwen yo mande a, epi answit. li gentan rebalanse la, li gentan a 20 pwen. Epi nou gen Dwo ki gen 110 pwen. E nou gen Polar ki gen 35 pwen, epi Christo a 25 pwen. E gen moun tou ki genyen, tankou Sandro ki genyen 75 pwen, Gichland 40 pwen, Renis 25 pwen, Romuald Blanc 10 pwen, epi Esaü ki gen 5 pwen. Gen moun ki patisipe tou, yo pa patisipe chak jou. Donk, n ap di yo, lè w pa patisipe chak jou, ou gen mwens chans pou w totalize pwen yo mande a ke jan Serge fè l la. Serge li menm, li gentan non sèlman genyen, li gentan rekòmanse, li gentan gen plis pwen, alò la 20 pwen, li gentan gen plis pwen ke Romuald Blanc, ke Esaü, ki a 5 pwen epi 10 pwen. Romuald Blanc gen 10 pwen, malerezman, sa fè lontan nou pa tande l nan jwèt la. Lòt moun k ap tande yo oubyen moun k ap gade videyo sa, ou ka toujou pataje l avèk hashtag ke nou ba ou yo. Epi pou fè lòt moun konnen. On salue, ah ben, il y a un ami ici, live avec nous. On salue Mariana, comment vas-tu? C'est une amie. Ouais, e n ap tann apèl yo, epi pou nou konnen. Ok, on a déjà un appel, nou gon apèl. Allô, allô? Allô? Wi, se ki? Wi, allô, se kiyès? Se Polar. Polar, e n ap kòmanse rapidman jodi a, nou pa gen anpil tan. E n ap poze w yon kesyon byen senp, ok? Gen yon pon ki trè selèb New York. Li yon pon ki trè selèb New York. Li relye New York a New Jersey. Toutan y ap pale de pon sa. Kòman l rele? Dezole. Ok, dakò. Rele ankò. Ok. Donk, n ap pran yon lòt moun. N ap tann moun yo rele. Pa bliye m di nou, se pataje le plus que possible pou ka envite pou fè jwèt la pi bèl. Nou gen kesyon n ap prepare toujou pou nenpòt moun ki, lè moun yo rele pou nou ka prepare nou pou nou poze yo kesyon ki fasil. Aprè sa timoun, kòman nou ye? Sa nou regle? Kòman semèn nou te ye? M konn difikilte yo. Men, se lavi, adapte nou, epi fon jan pou nou plis ke aktiv, pou nou pwoaktiv, e pou nou ka retire tèt nou nan kèlke pwoblèm nou ye. Nou konn vi a, se konsa, se pwoblèm, solisyon, pwoblèm, solisyon san rete. Donk, nou gon lòt apèl ankò. Alo? Alo? Wi, se ki? Sandro, Sandro Césaire. Ok, Sandro Césaire, ban m poze yon kesyon, e ou ka di nou, kesyon konesans jeneral, ou ka di nou ki lè Nijerya endepandan? Ok, ou pase. Alo? Alo, alo? Alo, bonswa. Oh, Dwo, sa k ap fèt? Nèg anfòm wi, gason di ou menm. Anfòm Dwo, fò m aprann ou ke Serge gentan touche kòb li deja la, li gentan a 20 pwen. M konnen Serge touche deja. Ah ok, donk. Ou konnen mwen m te gen kèk ti reta akoz lekòl la k redemare yo relache nou ta. Ah ok dakò, epi te gon yon pwoblèm tou, ou te gon pwoblèm entènèt m kwè dènyèman. Donk ban ann pase rapid e a jwèt la e jodi a e n ap pase nan konesans jeneral. Èske w sonje kilè Nijerya te endepandan? An 1975. Alo? 1975. Oh, m te prèske ba w pwen an. Ou retire 15 sou li epi li anfòm. M pa m pa t menm tande 60, m pa t menm tande 15 lan, m tande 60, m di oh ala ti nonm gen chans sa, epi Ou mete 15 dèyè l. Donk, ou mete l an plis, li pa sa. Se 1960. Ann ba yon lòt moun chans wi. Kon kenbe la, men pa bliye. A pwen ou genyen yo, si jwèt la kanpe, 22, w ap ka touche kòb ou a, paske ou depase 65 pwen. Oke? Dakò, mèt Jay. Anfòm, anfòm. Alo? Wi, alo, bonswa. Wi, bonswa, se ki? Wi, alo? Wi, alo, se ki? Gichland. Ok, Gichland, dènyè, ou gen plis, ou gen lontan ou pa patisipe, gentan gen moun ki genyen nan jwèt la, e ou konn, premye bagay pou fè lè w anvan w gade jwèt la, fò w al sou paj la epi w pataje videyo a. Ou konn prensip la kounya? Wi, dakò. Se enpòtan. Si w pa pataje l, e kounya nou pral kòmanse fè yon jan pou nou bay. N ap poze yon kesyon byen senp. Alo? Wi. Gichland, kilè Nijerya te endepandan? Kilè Nijerya te endepandan? Nijerya? Wi. M pa konnen. Bon, ok, dakò. Ba yon lòt moun chans yo. Paske pou nou ka avanse. Alo? Alo? Wi, se Polar ou? Wi, se Polar. Ok, Polar, e banm non ofisyèl peyi Lachin. E Repiblik Demokratik Federal Oh. Non. Non, ba yon lòt moun chans li Polar. Ok. Dakò. Ok. Alo? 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 Dwo, sa k ap fèt? Nou la n ap swiv. Ok, dakò, se te byen. Ban mwen e Ban mwen ki ane, reponn li rapid wi, ki ane Charles Aznavour mouri? 2018, 2018. Ah monchè ah! Oh Jezi! Ooh oh! Poukisa la Dwo? Alo? Wi, m reponn wi. Ou reponn? M di 2018. Ah Dwo. Ou pran twòp tan. M ap ba w 5 pwen, men ou pran twòp tan, tande. Ou gen 115 pwen. Ale non. Ok, anfòm. Anfòm. Alo? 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 Wi? Ou la? Wi, m tande w. Ban m poze w yon kesyon. Wi. E Ban mwen peyi orijin Charles Aznavour. Ou gen 5 segonn pou reponn. Tunisie? Non malerezman. E Charles Aznavour son fransè, se vre, men li gen yon peyi orijin. Peyi orijin li an se Armeni. Se Armeni misye soti. Ok? M tou ban nou li. Kiyès nou gen ankò? 65. Nou gen 75. Moun sa gen 75. Gade moun ki gen pwen mesye. Hey, ba yo di. Antouka. Alo? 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 Misye pa gen sinyal. Depi w pa gen sinyal, nou oblije ba yon lòt chans li. Nou oblije ba yon lòt chans li. Alo? Wi, alo? Wi, ou la? Wi, m la, wi. Ok, dakò. Ban mwen Ban mwen e ki e ban mwen kilè Gine endepandan. Dat e dat endepan ane endepandans Gine. Ba yon lòt moun chans li, pase ou pa sonje. Alo? Ban mwen dat endepandans Gine. Ok, moun sa, m byen renmen lè l fè l konsa. Sa vle di li pa menm tann menm, li tou fèmen. Li tou fèmen. Ala traka. N ap tann toujou. N ap tann toujou wi. Enben, si pa gen anpil moun k ap rele, nou oblije fèmen paske nou gen responsablite. Nou genyen, nou p ap rete nou menm. Alo? Wi, m ap ba w yon, m ap ba w yon non yon moun epi w ap di m e ki nasyonalite moun nan. Se yon moun ki trè koni. Ou la? Alo? Wi, mwen la. Ou la, m ap ba w yon non moun epi w ap ban m nasyonalite l. Ok? Dakò. Ok. Francisco Fonseca. Misye se yon gwo foutbolè. Ban m nasyonalite l. Espanyòl. Non, malerezman. Yon Meksiken misye ye. Alo? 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 Alo mèt Jet, entènèt la ap gaspiye m. E sa m sispèk la wi, e sa m sispèk la. E. Wi, li pa vle kite m wè live la ditou. Mezanmi, e banm baw yon non moun, yon non foutbolè, epi pou di m nan ki peyi l jwe. Ok. Santi Kolk. Sa pa twò dò. Santi Kolk. Oh, nèg sa a jwe foutbòl toutan boy depi Santi Kolk. Toutan y ap site non l. M pa konn. Oh, ok, dakò. Misye son Dutch. Ok, misye son Dutch. Anfòm. Dutch. Dutch, yeah. Alo. Wi, alo. Sa k pase? Alo. Alo, alo. Mwen pa ka gen aswè a. Ou pa ka gen, non, enben, e paske ou pa prete atansyon, gen kesyon m poze 4 fwa la, nan live la. Men ou pap gade live la. Si w pap gade live la, ou pap janm konn sa k ap poze. M ap poze yon kesyon. M ap gad live la wi. Enhen, m ap poze yon kesyon. Men, m ap gad live la, pandan yo poze yon kesyon ou menm, toujou fè ti rechèch ou, gentan fè ti rechèch ou omwen wa konnen, ou pa janm konnen. Sa a se pa. Entènèt la, entènèt la lan. Li lan, bon, ok dakò. Ban m poze yon kesyon. E, m ap ba w non yon foutbolè, epi pou w di m ki nasyonalite l. Wi. Hein? Wi. Ok, dakò. Wi. Ban m gade nan lis foutbolè yo la, kiyès m ta ba ou. Paske nou plis konn, Ayisyen plis konn e. Ok, John Thornton. Yon anglè? Non, ou twonpe w. Avan, ou twonpe w. Non, e pa yon anglè, se yon ameriken. Hein? Tèt chaje. Wow, ok. Gen lòt kesyon, gen lòt kesyon nou genyen. Nou gen yon pakèt kesyonè. Sa m ap gade yo la timoun se kesyon m prepare. Epi. Alo? Alo? Ou anfòm? Yeah, m anfòm wi. Ok, ban mwen non ofisyèl vil Santo Domingo. Repiblik Dominikèn. Oh, non ofisyèl vil Santo Domingo ou di Repiblik Dominikèn? Non fanmi. Al repanse. Gad yon sezisman. Alo. Wi alo. Ou la? Ban m poze yon kesyon. Wi. Ban m tout non prezidan Jean Baptiste Richer. Jean Baptiste Richer? Wi, ban m tout non l. Jean Baptiste Richer. Trè byen. Jean Baptiste Richer. Ou trè byen, ou fè 5 pwen. Sandro Césaire. Sandro Césaire, talè, talè. Entèlijan. Ok, dakò. Kote Sandro Césaire, ou gen 80 pwen, tande Sandro. Wè, wè, wè. Anfòm, ok. Won 5 pwen, won 5 pwen Sandro sot fè la? M pa ka wè live la akoz net la lan. Ah ok, ban mwen, enben kòm m ap tou poze w kesyon an sou menm bagay la. Ban mwen kilè Jean Baptiste Richer te eli prezidan Dayiti? 1950, non m pèdi. Oh! Ou gentan wè w pèdi ou gentan di 1900. Yeah, e 1800. Se premye mas 1846. Wi. Ok, tou kenbe l. Enben pa gen pwoblèm. Alo. Alo. Pola. Wi, alo. Pola. Wi. Ban mwen tout non Philippe Guerrier, prezidan Dayiti. Jean Jacques Louis Philippe Guerrier. Bravo, ou fè 5 pwen. E kòman, kòman ou rele? Dakò, mèsi. Kòman ou rele? Pola. Pola, ou fè 5 pwen, ou gen 40, ou gen 40 pwen Pola. Dakò, mèsi. Ok, dakò. Pola gen 40 pwen. Pola ap avanse. Alo. Wi, alo. E, ou la? M la, wi. E, ban mwen tout non prezidan Rivière Hérard. 5 segonn. Rivière Hérard? Wi. Rele ankò. Ok. E nou panse nou gentan fè yon bon ti tan la avèk piblik la. E nou gen responsablite, nou pral oblije deplase. Jodi a nou wè m avèk mayo ayisyen paske m pral fè yon gwo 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 tonton e pale anpil avèk kèk ayisyen nan zòn nan la. Paske gon mondyal, gon koup, gon koup, gon mondyal, gen yon, kòm m te ka di w, yon koup e ke yon jwèt ostralyen yo abitye jwe epi n ap òganize e yo te fè yo fin òganize bagay yo, donk nou fè an sòt ke Ayiti pral patisipe. E pa t gen tounwa kòmsi pou yo te patisipe. Alò, m ap fin esplike nou anpil. Alo? E jwèt la pral fini men kòm ou vin an dènye m ap poze w yon kesyon pou nou ale paske n ap esplike la, n ap esplike a moun yo ke e nou fè an sòt ke Ayiti pral patisipe nan yon mondyal. Se yon jwèt ke yo rele fouti, ke Ostralyen yo jwe, nou fè an sòt ke Ayisyen yo patisipe ladan l. Pa t gen e tounwa pou te chwazi peyi yo, donk se te yon envitasyon ke nou te ekri pou nou te fè pati de e mondyal sa a. Donk se yon bagay ki, se yon grand premyè l ap ye pou peyi a, donk m te vle anonse moun sa yo. Kòm ou rele an dènye, n ap poze yon kesyon epi pou w reponn. Ou la? Ban nou ki lè Jean Louis Michel Pierrot, prezidan Dayiti te eli? Ban nou dat la. Ban nou ane a. 16 avril 1845. Woo, ou twonpe. 1845, yes. Yes. Kòm si m tande w di 1847. Wi. Ou gen. E ban mwen non ou. Kòman ou rele? Pola. Talè, ban m ekri. Pola, ou gentan gen 45 pwen, se trè byen. W ap avanse. E jwèt la, se 65 pwen pou genyen pou ka gentan, pou pi piti, pou ka, si jwèt la fini, pou ka anmagazine, pou ka ankese kòb ou. Ok? Ban ba yon lòt moun chans li. Men jwèt la fini, ou pa bezwen rele ankò paske nou fini. Ok? Anfòm. Byen dakò, mèsi. Dakò, ok. Jwèt la fini timoun. M pa rete anpil jodi a paske m gen yon randevou jan m di nou an, nou wè m avèk mayo, bagay Ayiti mwen. E mwen gen yon rankont avèk de twa moun ki pral pale de òganizasyon mondyal sa a. Se yon gwo gwo tonton e festivite k ap fèt la a tou. Li p ap non sèlman yon fèt men l ap yon rasanbleman spòtif kote tout e plis ke 32 peyi ap reprezante. Pa t gen konkou pou te patisipe oubyen eliminasyon bagay sa yo, se jis sou envitasyon e nou te fè an sòt ke nou kreye de seri de, nou fè de lòbi pou Ayiti te reprezante e nou gen chans e nou gen chans nou e non nou seleksyone donk e an avril si Dye ve nou pral reyini tout jèn gason pa bò isit se pral yon gwo gwo tonton e rankont espòtiv ak pakèt lòt peyi ki sot an Ewòp ki sot an Afrik ki soti an Azi n ap fè an sòt ke Ayiti byen reprezante paske nou gen yon pakèt jèn gason pa bò isit ki jwe foutbòl jwèt la yon ti jan diferan. Men, jwèt, depi se spò, gen kouri, depi se spò, gen rapidite, depi se spò, gen bon sans. N ap fè an sòt ke nou mete tout ji nou deyò pou nou reprezante Ayiti fyèman. Nou pa di nou pral genyen, men n ap fè an sòt ke nou pa ridikil. E antrènman an gentan kòmanse. E gen yon pakèt moun ki konn jwe jwèt la deja, nou gen apeprè, nou te bezwen 15 moun pou reprezante nou, nou gen 12 moun la ki konn jwe jwèt la e ki jwe l e pwofesyonèl, n ap fè an sòt ke nou jwenn lòt 3 grenn moun yo pou nou wè kijan nou pral fè sa timoun. Se yon onè pou m te avè nou ankò yon fwa nan kenzyèm edisyon sa a. Nou swete rankontre nou on lòt lè, nou pa rete twòp, n ale babay. Pa bliye pou nou pataje live yo avèk hashtag ke nou bay yo. E pou kounya nou genyen an tèt de lis Edro ka 115 pwen, Serge ki genyen ki te genyen ki gentan pran kòb li la avèk 20 pwen, e Christo ki genyen e 25 pwen, epi Polar a 65 pwen. Alò Polar genyen E pa 65 pwen non, Polar gen 40 pwen. Pa 65 pwen. Polar gen 40 pwen. Epi nou genyen e Sandro ki gen 80 pwen. Nou genyen yon moun k ap rele la, bon. Jwèt la fini wi, Dro. Ah, ok, dakò, mèt Jwe. Jwèt la fini, se demen si Dye ve, ok? Ok, mèt Jwe. Dakò, pòte w byen. Ok, pòte w byen, anfòm. Pa bliye al pataje videyo a pou fè lòt moun konnen. Ok, anfòm. M pataje deja. Enben ok, anfòm, anfòm. Ok, dakò. Ok, ok, anfòm, anfòm, anfòm. Donk, e se sa, se sa nou gen la. Jwèt la fini timoun, m pa rete twòp. N ale, n a pale yon lòt lè. Anfòm, tchaw!